Gang yo pa vwayaje. Ki kote yo jwenn gwo zam sa ki nan men yo a? Anfèt, dosye sa pa piti. Se sa k fè nou chwazi abòde l an plizyè pati. Nan premye videyo a, nou fè yon rapèl istorik. Nou remonte trè lwen pou nou montre kòman politisyen abitye itilize sivil, yo ba yo zam, yo ba yo kòb pou yo ka pran pouvwa oubyen kenbe pouvwa. Nou remonte trè lwen jiska peryòd Kako pou mennen jiska jounen jodi an. E itilizasyon sivil ame sa yo mennen yon enstabilite pèpetyèl nan peyi an. Ou pral gen yon lòt mouvman Kako. Kounye a ou pral genyen lè rès zamo ki pral distribye lajan nan milye peyizan pòv pou fè de nèg sa yo des mercenaires dévoués a kòz yo. E se enstabilite sa a ki pral fè gwoup gang yo, gwoup ame yo pral devlope yon sètèn otonomi ki pral reprezante yon menas pou Leta e pou sosyete an. E otonomi sa a pral pèmèt de tanzantan gwoup gang yo ap vin genyen plis kontwòl teritwa, sa vle di plis pouvwa, plis revni, plis sòlda, donk plis zam. E nan videyo sa a, nou pral eseye gade diferan konpozant ki fè pati de mache zam ilegal lan. Nou pral gade sous de revni gwoup ame yo, nou pral gade ki tip zam yo itilize, nou pral gade ki kote yo achte, n ap gade diferan aktè ki enplike nan trafik sa a. Donk, an gwo, nou pral gade mache zam nan. Jan ke nou te wè l nan premyè edisyon an, de tanzantan gwoup gang yo ap vin plis otonòm, y ap vin genyen plis pouvwa. E chak kou y ap genyen plis pouvwa, y ap gen bezwen kontwole plis espas. E espas sa yo pral mete yo an konfli a yon seri de lòt gwoup rival. Sa vle di, gang ki t ap kontwole karyè sab, plas piblik, mache piblik, labatwa, yo pral antre an konfli a lòt gwoup gang ki bezwen kontwole menm espas sa yo, sa ki pral bay yon bezwen pou yo genyen plis zam. W ap wè baz Pilat li pral batay a 5 segond pou stasyon kamyonèt Pòtay. W ap wè nèg Tibwa pral batay a nèg Gran Ravin pou wout nasyonal nimewo 2. W ap wè nèg nan Chabon pral batay a Lasalin pou mache kabrit Kwabosal. Donk, anfèt, se yon ansanm de batay konsa ki pral fè gang yo pral bezwen plis zam. Men, w ap wè, anpil fwa, politisyen, nèg a mikwo, se pa bagay sa yo ap siveye. Se plis yon seri de teyori konplo. Yo pral di w se tèl min lò, min dyaman, min petwòl ke yo bezwen nan tèl zòn. Kisa bagay la ye? Se yon kesyon min. Kisa sa ye lè w wè ensekirite a monte nan kat kwen peyi an? Gon lòt gwoup moun, y ap regle kesyon min anndan peyi an, yo kreye yon kawo pou fè moun yo kite zòn kote yo ap viv yo. Vrè kesyon an se pou espas y ap batay, espas k ap rapòte yo plis lajan. Bon, pou kounye la, nou pral eseye fikse pwojektè nou bokou plis sou trafik zam nan li menm. Pou nou ka konprann trafik zam nan pi byen, fòk nou eseye konprann dabò sous de revni gang yo. Paske anpil fwa, nou konn ap tande anpil moun konn ap di, kote ti mesye a sapat sa yo ka jwenn kòb pou yo ta achte gwo zam sa yo? Enben, se pou di m kote on nèg ki pa ka mete on sandal nan pye l, pikan fin rache tout pye yo, kote l jwenn lajan pou non sèlman pou l achte zam, men pou l achte minisyon met nan zam nan. Premye sa pou konprann, gwoup gang yo, yo eseye divèsifye sous de revni yo. E la, ou pral wè 2 jen 2021, swit a yon batay antre nèg Tibwa e nèg Gran Ravin, Gran Ravin pral resevwa soutyen de 5 segond. E yo pral repouse nèg Tibwa, sa ki pral fè yo pral pran kontwòl wout Matisan. E la, yo pral enstale yon pòs de peyaj, e fenomèn pòs de peyaj sa a pral devlope nan peyi an. E daprè yon rapò l'ONU ki soti 15 septanm 2023, yo wè pòs de peyaj yo rapòte antre 6 e 8 mil dola US pa jou. Lòt sous de revni se kesyon kidnaping. Daprè menm rapò ekspè ONU sa yo, yo estime sou chak moun, kidnaping nan rapòte gwoup gang yo antre 7 a 500 mil dola pa pèsòn, depandamman de moun nan. Sa ki vin bay yon total pou sèl ane 2023 de anviwon de 20 milyon dola US. Autre chose, gen kesyon detouneman kamyon. Sou chak kamyon se antre 1000 e 3000 dola pa kamyon. Sa ki vin fè anpil kòb pou yo gen mwayen nan men yo pou yo achte zam. Pou mache zam nan li menm, lefèt ke de tanzantan ap vin gen plis bezwen zam bò kote gwoup gang yo, w ap vin jwenn mache an ap elaji. E lefètke mache a ap elaji, w ap vin jwenn plis moun rantre nan trafik sa a. Sa ki pral vin fè yon ogmantasyon de sikilasyon zam nan peyi an. E daprè menm rapò ekspè ONU yo, yo estime an 2018 te gen anviwon 290 mil zam ki t ap sikile nan peyi an. E pou rive nan ane 2023, li vin anviwon 600 mil zam. Sa vle di anpil zam ilegal an sikilasyon. Pandan tout peryòd avan pou rive jiska 2018, nou pral wè pistolè 9 milimèt se li menm ki te plis an sikilasyon. Se li menm gwoup gang yo te plis bezwen. Men aprè pral gon chanjman, gang yo pral vin gon volonte pou yo bezwen pi gwo zam. Evidence seized by Homeland Security investigations in Miami, all of these intended to be shipped to Haiti. Se konsa nou pral wè yon bezwen pou yo genyen fizi semi-otomatik oubyen mitrayèt lejè, sa vle di fizi ki tire katouch 5,56 milimèt oubyen 7,62 milimèt. N ap pale de Galil, AR 15, M4 e menm barèt 50 milimèt. Tell me about this one right here. Yeah, so this is the Barrett 50 caliber rifle. E daprè rechèch pa nou, nou wè chak lè gwoup gang yo mete yon videyo zam yo deyò, konnen se yon kòmand yo fèk resevwa. Bon, gen plizyè kesyon mwen konnen ki ka enterese w. Konbyen zam sa yo koute? Kijan yo fè achte yo paske mesye sa yo pa vwayaje? Kijan zam sa yo fè rantre? Premye bagay pou m di w, mache zam dan lemond se yon mache ki rapòte anpil lajan. Daprè Radyo Frans Entènasyonal ki t ap site yon rapò The Small Arms Survey, li fè konnen an 2020, mache sa li trè difisil a detèmine yon nonb egzat de zam k ap sikile. Men yo pati de yon estimasyon de anviwon 1 milya de zam ilegal k ap sikile atravè lemond. E Ofis Nasyonzini kont lè dwòg e lè krim, li menm li pibliye yon rapò an 2019 ki fè konnen mache sa li evalye a 1200 milya de dola. Sa vle di se anpil lajan. Etazini li menm li okipe 36 pousan nan mache sa, sa vle di li vini an premyè pozisyon. E Ayiti li menm? Nan kisa nou ye nan koze sa? Pa bò lakay pa nou, pa gon chif egzak sou sa mache sa reprezante. Men sa nou ka di w, yon fizi semi otomatik ki tire katouch 5,56, k ap vann anviwon 500 dola Ozetazini, lè li rive ann Ayiti, l ap vann antre 5 a 8 mil dola ameriken. Yon pistolè 9 milimèt k ap vann anviwon 300 dola Ozetazini, lè li rive ann Ayiti, l ap vann antre 1500 a 3000 dola ameriken. Yon fizi barèt ki tire katouch 50 milimèt k ap vann anviwon 12 mil dola Ozetazini, lè li rive ann Ayiti, l ap vann antre 30 a 40 mil dola ameriken. A 50 cal Barrett anti-material rifle. This can shoot through walls, cinder block, and vehicles. If purchased legally in the U.S., it'll cost about $12,000, but once smuggled into Haiti, gang members will pay anywhere from $30 to $40,000 for it. Pou kounya, nou ka gade diferan aktè ki enplike nan trafik zam nan. Pou m di w byen, poko gen gwo rezo trafikan k ap opere ann Ayiti. Sa petèt ka etone w lè w ap gade kantite zam ki gen ann Ayiti epi pou m ap di w poko gen gwo rezo trafikan. Efektivman, poko gen gwo rezo trafikan ki gen koneksyon entènasyonal, swa an Mwayen Oryan, an Libi, ann Ikrèn, epi k ap ponpe zam ann Ayiti. Paske le pli souvan, zam ki disponib pou rezo entènasyonal trafikan yo, se zam ki konn sòti nan yon seri de peryòd aprè gè oubyen aprè revòlt. Donk, nou plis ann afè a yon pakèt ti rezo de trafikan ki gen anpil entèmedyè ladan l, se sa yo rele trafik de fourmi. Rezo k ap founi zam ann Ayiti a konstitiye de plizyè aktè, sòti de òm de pay lan, sa yo rele straw buyers, le pli souvan ki se yon dyaspora ki enstale Ozetazini, epi genyen transpòtè de fon, genyen tranzitè, genyen fonksyonè de leta, polisye, jiska destinatè lan li menm ki se yon gwoup gang. Pou nou ka fè w konprann trafik zam nan pi byen, nou pral pran yon ka pratik avè w. Aprè kidnaping 12 misyonè ameriken an oktòb 2021, FBI t ap eseye konprann kòman rezo kriminèl sa yo fonksyone. Officials on the ground, including from the FBI, working closely with our diplomatic team and the U.S. Embassy in Port-au-Prince. Ebyen yo arive jwenn Germine Joly alyas Yonyon ki se chèf gang 400 Mawozo. Malgre misye te retwouve l an prizon gras avèk efò Jean Renel Senatus, ebyen chèf gang sa te kontinye ap achte zam Ozetazini pou l voye ba gwoup gang an Ayiti ki se 400 Mawozo. Anketè yo arive jwenn gen Eliane Tinus, konpay Yonyon, yon dam de 45 an k ap viv Pompano Beach an Florid. Li te mande Jocelyn Dor, homme de paille, achte 10 fizi daso pou li an septanm 2021. Zam sa yo te achte nan yon magazen Orlando an Florid. E pami zam sa yo, gen yon fizi Barrett de 50 milimèt. This is one of the weapons seized by U.S. authorities. It's a 50 cal Barrett anti-material rifle. Fòk nou di w gen Jocelyn Dor ki se prensipal achtè lan. Li menm li pran yon pèn de 60 mwa prizon. Piske an Florid pa vrèman gen yon gran represyon sistematik kont zam ilegal. N ap gen pou n tounen sou kesyon sa. Epi gen Germine Joly, alyas Yonyon ki se chèf gang 400 Mawozo, lefèt ke li te ekstrade vè Etazini, li menm li pran yon pèn de 35 an prizon, piske yo jwenn li enplike nan ka anlèvman sou 12 misyonè ameriken yo. Epi gen Eliane Tunis ki se konpay Yonyon, li menm tou, lefèt ke l enplike nan ka kidnaping nan, li pran yon pèn de 12 an prizon. Anfèt, se evenman sa ki pral eveye soupson otorite amerikèn yo, patikilyèman Homeland Security, ki pral fè yo mete yon kontwòl plizoumwen sou transpò maritim k ap fèt antre Florid e Ayiti. Donk, an gwo, lefèt ke gwoup gang yo vin dispoze anpil lajan, e yo prè pou yo depanse anpil lajan pou yo genyen pi gwo zam, ou vin jwenn diferan moun de diferan milye konstitiye tèt yo an rezo pou yo rantre nan trafik sa a. E yo prè pou yo asire acheminman zam nan depi nan acha, transpò, jiska livrezon an Ayiti. Donk, anfèt, gwoup gang yo vin genyen diferan sous dapwovizyonman. Autre chose, yo sispèk gen lòt rezo trafikan entènasyonal ki vin konekte a kesyon trafik zam nan. Sa vle di gen rezo de Jamayiken e de Kolonbyen ki gen yon kontak sere avèk rezo gwoup gang an Ayiti. Lòt aktè ki jwe yon gwo wòl nan trafik zam ilegal se aktè lokal. Plizyè ajan pnh jwe yon gwo wòl nan founi gwoup gang sa yo zam. Swa lè zam yo pèdi, swa lè yo vòlè yo, swa lè yo menm yo sezi zam epi yo pa deklare la otorite yo pou yo ka vann aprè. E se sa k fè nan yon rapò de l'ONU li estime antre 2012 a 2023, se anviwon 2500 zam vòlè oubyen zam pèdi ki se zam pwopriyete pnh. De lòt aktè lokal ki konn ap founi gwoup kriminèl sa yo zam se ofisye jidisyè epi ajans de sekirite. Ofisye jidisyè, le pli souvan lè yo kenbe zam kòm pyès a konviksyon, anpil fwa pyès a konviksyon sa yo disparèt epi zam nan retwouve l nan men de gwoup kriminèl. Ajans de sekirite ki gen anviwon 103 ajans nan peyi an, yo menm yo achte zam yo nan tout ilegalite. E lefèt ke pa gen reglemantasyon, pa gen kontwòl, anpil fwa zam ajans de sekirite sa yo, yo retwouve yo nan men de gwoup kriminèl. Bon, nou fin gade diferan aktè ki konstitiye trafik zam nan li menm. Kounyela li ta bon pou nou gade transpò zam nan. E sa ankò, se pa yon dosye ki piti. Se sa k fè m ap ba w randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye, toujou rete konekte chanèl nou yo, e jan ke w wè l, se toujou jan ke n te pwomèt ou, sa ke n ap di, l ap baze sou rechèch, l ap baze sou dokiman, l ap baze sou fact. Pa bliye pataje videyo sa a yon lòt moun pou w ka fè lòt moun wè l, e pou w ka ede nou nan travay de reyedikasyon ke n ap fè sou dosye sa a. A la pwochèn pou yon lòt edisyon Fact Check Post.